Alo? Oh, kòman w ye la madanm? Ou anfòm? M konnen w anfòm. Oh, kòman nou tout ye la? M tande yon pakèt medam. Tout medam yo la? E sa m konnen madanm, staff la reyini. Mè wi madanm, apre sa nou anfòm? Li oke. Oh. Lakay mwen? Enhen, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Kouzen m nan, li la wi. Kouzen m nan la, l ap byen anvi wè nou. Enben oke cheri, m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Enben dakò, dakò, m ap prepare kite pou ou. Dakò cheri. Oke, babay. M ap tann ou, tande. Dakò. Niki! Kouz! M pale w cheri, vini. Ok. Sa gen la ou rele m la? Kòman w fè fre konsa? Kote w prale? Kouz, ou konnen nou pral gen vizit, kouz. Wa m pa sou lepingèt ou menm. Ou konnen. Kouz, ou konn bout kouzin ou. Sa k pase? Oh, nou pral gen vizit cheri. Gen de twa medam m te byen avè yo. Sa w di m la? Oh, oh, m te konn ap pale w anpil de yo. Ou serye? Oh, oh. M konn ap pale anpil de ou la. Kounye a ou cho, yo anvi rekonèt ou bagay, oh, fò yo konnen w. Oh, ou konnen. Bèl bagay wi. Ay, wi, wi, bon ti bagay, bon ti bagay. Ou konnen. Oh, m konnen bon ti bagay, ou konnen m pa t ap lage. Oh, ou konn kouzin ou. Epi, men, epi ou konnen bagay, mete w fre wi, men ou konprann sa bagay yo ye. Ebyen, ok, sa n ap fè la pou n prepare, fò n prepare yon ti bagay ki te pre, paske se yon pakèt zizi yo ye wi, pakèt zizi yo ye. Pitit frizè a prèske pa gen anyen, ou konn sa w pral achte, gen bagay manje wi, men ou konn sa w pral achte? Ou pral achte ti byè, ti bagay kounye a nan pou nou ka resevwa medam, nou pral fè ti mizik avè yo la. Epi nan menm mesaj, nan menm bagay la tou, ou konnen w ap kòmanse. Yes, kouz! Ba, m ap vini. Dakò cheri, dakò, m ap tann ou kouz. Kouzin? Vini non cheri, nou pral gen vizit wi. Evre? Oh, nou pral gen vizit cheri, medam yo. Oh, ah, ou konnen medam yo pral vin la. Medam yo pral vin la talè konsa la. Ou nan wout y ap vini wi. Konnen de kouzen nou an nou t ap pale yo ki di yo cho konsa wè. Yo cho. M pral fè kouzin m nan. Yo tou. Li di pa pale men konsa konn m pral fè la. Ou konn yo renmen ti byè, ti bagay. Fò n ta fè yon ti bagay kite pou yo. M gentan voye kouzen m al achte bagay sa yo. Wi pitit mwen al achte la konsa nou pral fè la. Nou pral soti deyò a. Kounye a m nan met yon ti rekalga pou nou ka pale tou pou nou ka wi wi. Se men sa n ap fè nan. Se sa n ap fè la wi. Kot valiz mwen? Oh oh, bon pran telefòn mwen papa. M ale wi. Ah, papa. Genlè bliye men. Papa, sa pa Ou sonje kòb ou dwe m nan men? Kòb sa. Bon, pase papa. Jodi a dènye jou pou peye m men. Dènye. Bèl wi pitit. Mezanmi, sa n gen fre konsa. Pitit, ban m nouvèl kouzen w nan pitit. Li la, pa di m se kouzen m nan n ap vin file la non. Dèyè l nou ye la, dèyè l nou ye la. M pa kwè sa. Medam, kòman nou ye? Kote? Gade zen an. Ou twò cho. Kanpe la, ou pa nou ta pral achte, nou pral achte. Medam, ou konn sa pase, medam yo pral fimen ti tèt zen an pote Non, m pa ka pa fimen bagay sa non. Fimen pitit. Non, n ap fimen tout ti tèt zen an pote ban mwen. Paske mwen. Non, m pa ladan, non, m ale. Non, fimen tout ti tèt zen an pote ban mwen. M ap tann nou. Dènye jou pou peye m tande baz. Kote kòb sa toujou? Wè de montay pa kontre. An verite, bon, wè se pou kòb sa poko janm ap wè 2020 nan. Oh! Ban m di w, mwen menm avè w, kiyès ou panse ki gen dwa pa wè 2020? Ou plis pa ka wè. Mwen menm? Wi. Ou pral konnen. Kanpe la, wè dènye jou pou peye m. Oh, sa k pran mesye a? Sa k pran mesye a? Ou p ap peye m kòb mwen menm? Medam, ede non souple. Kòb mwen, kòb mwen. Frekan. Pou kòb mwen an menm. Li mouri, li mouri non. Mezanmi, mezanmi gade yon zen. Zen an poko vini, li poko vini. Chita, chita, m pa janm sezi konsa non. Lòt la touye nèg la frèt wi. Ayisyen pou debat lòt nasyon. Mezanmi, m sezi wi. Gade kòman lòt la touye lòt la. Sa se bon, sa se. Medam, apa nou gentan rive. Nou gentan vini. tèlman bouke la. M tèlman bouke la. Nou pa wè kouzen m nan poko vini, nou pa wè moun, nou pa wè moun. Kouzen! Kouzen? Oh, non, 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 m te pral achte m, genlè poko vini, non? Genlè poko vini, poko vini. Li poko vini, non. Men medam, kòman ti kè zen an pase la? Ban m Bagay ki pral gen la pou nou, medam. Bagay pou nou la, medam, nou pral byen pase. Nou pral, hein, kisa? Medam, se kouzen nou, wi, medam. Medam, vini, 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 vini. E pou nou nou vin la, wi. Wi, wi. Kouzen. Kouzen, non. Men se sou Facebook nou pral lage. Oh, pitit. Mezanmi. Vin chita, vin chita, vin chita la. Kòman nou ye? Nou wè sa k sot pase la? Gabriela pèdi kouzen l poutèt yon sèl rezon, nan filme. Tandiske medam yo te ka ede kouzen an, yo te ka ede moun nan, men yo prefere filme pou yo voye sou rezo sosyo, Facebook, WhatsApp, Instagram, jis pou yo fè buzz. Men ki sa k pase? Lavi yon moun pèdi. Ou menm k ap gade m la, ki gen abitid sa, se te gen dwa yon fanmi w, yon zanmi w, yon kèlkeswa moun nan, yon pwochen. Men sispann fè sa. Paske nan filme sèlman, gon lavi k ap pèdi. Enben jodi a, Medj Production pote konsèy sa pou ou. Sispann filme, men plito ede. Paske lè w ede, ou sove lavi fanmi w, lavi zanmi w, e lavi anpil moun ke w pa menm rekonèt. Kenbe konsèy sa a. Ay!